Yo, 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 sa k gen la ti jèn? Nou sou Ayiti, kanal. An nou fè lòt vire. Kèt, mesye! Kote m ta jwenn ayisyen sa la, mesye? Misye pa ayisyen. Misye fòkè a, yon ayisyen l te ye, wi. Sa m pral oblije fè la? Kounye a la, kòm se yon legliz ki la, zòn sa a se yon zòn yo frekante anpil. Bon, ban m fè yon poze la kanmenm pou m wè si m pap jwenn kèk ayisyen pase la. Yo, sa k gen la ti jèn? Yon nèg m ap veye pou m wè si l pa t dwe pase la, ya pa. Kòman pou yon plas travay. Plas travay? Oh, ben, jan m bezwen travay la menm. Se sa m ap chache, se yon moun m ap chache la wi. M bezwen travay menm. Paske yo mande m yon moun nan travay la, kote m ap travay la. Jan m ap pase la monchè. Ou konn kote travay la ye anwo a? Wi, e Bondye ki voye pou mwen la wi baz. Ou deja jwenn plas travay la monchè. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm monchè. Enben, sa n ap fè kounye a la baz? Kilè pou m pase nan travay sa? Ah men, enben, kisa yo fè nan travay sa menm? Travay sa, ti bagay fasil wi. Li yon travay ki yon ti jan danje. Fò pran prekosyon ladan. Men se pa bagay ki difisil. Ah monchè, m deja an chomaj deja la baz. Sa m pral fè pou ou nan travay la, m pral eseye rele chèf travay. Bon, men sa m pral fè pou ou ti jèn. M pral rele chèf travay la, m pral voye mesaj pou li, m pa menm bezwen pale a patwon, paske depi m pale a chèf travay la, tout bagay clean. Yeah, ben ok baz, ben m konte sou ou baz, m konte sou ou men paske m pral di, mwen jwenn yon moun pou plas travay la. Yeah baz, ben ok baz. Paske m te gentan konnen, se sa k fè w wè m rete nan zòn nan la, m gentan konnen m pap pa jwenn yon Ayisyen pase la. Yeah, pandan m ap vin legliz m ta prale m wè pòt legliz lan fèmen men. Se poutèt sa. Patwon, Ayisyen m ye menm. Oh, ki nèg sa menm? Pale a fòkè a sot di m se yon brezilyen li ye wi. Brezilyen. W ap pale de travay, misye. Sa yon brezilyen nwa? Li annik tande n ap pale de travay la, kounye a li vin ayisyen. Eskize m pou sa. Ban m di nou sa, mesye. Eskize m pou sa k te fèt la, men ayisyen menm bezwen travay menm. Bon, pa vin, brezilyen pa ka vin ayisyen. E pa blan sèlman ki fè rasis a moun. Wi, men ann pale, monchè, ann pale. Non. M pral regle sa pou ou. Fò n ale, monchè, brezilyen, apre nan bagay brezilyen. Wi, pou la misye al chache brezilyen al travay. Mesye, mesye, ban m travay la non, mesye. Ban m travay la non. Eben, si yo pa bon, nan yon plas, yon sèl moun, si yo ba w plas la, men mwen menm, ankò, m pa gen anyen. Nou prale ti jèn, nou prale wi. Paske lè yon brezilyen pou misye al chache brezilyen al travay. Tcheke travay la pou mwen, mesye. E brezilyen te di li ye. Non, bon. Si yo tcheke pou nou, p ap jwenn ankò nou menm. Ale monchè. E mwen menm, mesye. E mwen menm, mesye. E mwen menm. Yo pa twò avè m mwen menm. Non, paske w te gentan di m brezilyen frero, ou te gentan di m sa, paske men ti jèn nan m gentan pran l. Paske wi se wi, non se non. Ou te gentan di brezilyen, brezilyen. Gade yon brezilyen. Brezilyen. Gade yon brezilyen. Brezilyen ap bon travay. Non, ou konnen ke etranje mwen, moun pa kouri di moun se. Wi mesye. Ale avè m mesye. Ale avè m mesye. Ale avè m. Nèg kou monchè, ou te di m se brezilyen ou ye monchè. Nou pa ka fè nou pa ka fè anyen pou ou. Ale avè m mesye. Non, brezilyen, brezilyen ap bon travay. Paske te di m brezilyen ou ye. Mesye, fò ta bay misye yon konsèy wi men. Non. Ou mèt ajenou atè devan. Pale avè l, pale avè l. Non, e ou ke fò w bay misye. W ap pran sa pou leson. Paske se ou m ta pral avè w nan travay la la, paske si toutfwa w te di m ou se ayisyen, m ta pral avè w dirèk wi. M pa ta pral menm rete tann misye pandan l ap pase. Misye pa t ap gen travay, se travay pa w li t ap ye. Men kounye a, nou pa ban m travay la vre. Fò n pran sa pou leson nou menm ayisyen. Wè, anpil nan nou menm ayisyen, m ap di sa. Ou mèt leve, ou mèt leve. Men, m ap ba w yon leson e l ap tou yon konsèy tou. Paske nou menm ayisyen, anpil nan nou, lè nou nan peyi etranje, nou toujou pran pòz nou pi rasis pase blan. Wè, si w pa t pran pòz rasis, ou pa t di brezilyen w ye, se ou travay la t ap pran. Se ou m t ap mennen nan travay la. Ou konnen brezilyen konsa moun Brezil fonksyone, lè w pale avè yo, pa Se kolonn, ba yo se kolonn li ye. Brezilyen pa avè w vre. Se nou menm ayisyen ki pou mete tèt nou ansanm pou n jere yonn lòt. Wè sa m di w la? Mwen menm se konsèy sa m ka ba w. Ou pral avè m menm. Pa janm fè bagay konsa ankò. Ou pral avè m. Yon lòt fwa, yon lòt fwa, paske nou gentan chwazi ti jèn yo. Sa vle di, nou kite m vre mesye? Wi, nou kite w, n ale, n ale. Men, m pèdi yon travay menn. Sa vle di menn, nan pran pòz brezilyen menn. M al pran telefòn sa a wi menn. M jete w m al kote. M ale.